Dokiè beat, my nigga. Ou pa konnen avan yè ou fè m fache anpil? Kisa m fè w cheri m fè w fache? Kòmsi lè m nan lari, ou pakèt moun ap mache rele w. Ah cheri, bagay sa pa anyen. Dayè si m ap mache nan lari fò m ka jwenn moun koze m, fò m ka jwenn moun renmen. Non, se pa konsa cheri, se pa konsa. M te gentan pale w, m te di w konsa. Kòman se pa konsa? Depi w gon w fi ou wè l pa gen lòt moun ki renmen l, sè ke fi a gon pwoblèm. M konnen sa cheri. Men se pa konsa, kòmsi ti gason an menm arive bata ansanm avèw. Sa di se yon moun ki gentan gen yon relasyon ansanm avèw. Non, relasyon kisa? Nou kite sa cheri, pase tèt mwen deja lou deja w ap mete plis pwoblèm nan tèt mwen. Tann dat sa men on kòb men ou ban mwen men li poko janm ka konbyen mwen men poko menm ka konbyen mwen pa di m ap tirel yo yo men yo m ap tirel yo men fèmen dyòl ou la men gad ou kaka mesye w ap pale bay mezanmi m pa nan malpwòpte sa men fè rapid fè m kòmanse santi poukisa m ap travay ma. Wè la m pa baw manti cheri jodi a dènye jou pou m jwenn Estefani. Lè m wè lè m jwenn li, m ap kraze tout tèt yo a bal. Anben n ap kontinye nan wout nou cheri. Yeah. Hey, ban m di w, ban m di w, fèmen djòl ou la, fèmen djòl ou la, fèmen djòl ou. An fè m Bon moun sa li menm, chak lè moun byen pwòp la, li mete rad sou li, ap voye moun deyò bwa nan raje a pou li fè manje. Fèmen djòl ou. An fè m wè. Hey! Fèmen bouch ou pa tande. Ban m di w, ban m balans ma, kanpe. Woy, gad sa fou timoun. Timoun anba jamen. Hey, ou menm kanpe la. Sa timoun sa gen la kouri vini konsa? Gad on timoun, e kot granmoun li ye la pou timoun sa nan raje a? Wè, m pral kanpe dèyè bò la, vini, vini la, m ap dat m kenbe m konn fè. Di m, sa w gen, sa w gen, sa w gen w ap kriye konsa, sa w gen w ap kriye konsa, sa w gen, sa w gen, vini, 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 chita la, chita la, sa w gen, di m, di m kisa w gen, di m kisa w gen, ou gen timoun ki ba w kou anba raje a? Kisa w wè, ou wè kèk bagay anba raje a? Gen timoun mwen an tchwe tèt nan raje a. Ki timoun, ki koulè rad ou wè sou timoun? Yon rad wòz. Ki timoun, yon tifi oswa yon ti gason? Yon tifi. Ah, m konn ki timoun ki nan men w. Se pa lòt moun, se Stéphanie. Ou mèt tire la, tande, w avè nou pa pran. Ale. Ale, wi. M fèk jwenn yon timoun la anba raje a la k ap pale m pou bagay la la. Li di m li jwenn yon timoun y ap maltrete, men kounya la, m wè yon moun ap kouri ake zam nan men l. Li di m, jan li di m timoun nan la, se pa lòt timoun, se Stéphanie. Se met granmoun nan granmoun ou pou nou rekipere Stéphanie, pou nou jwenn Stéphanie kote li ye a. Mwen menm, m mèt mouri pou Stéphanie, ou menm, ou se manman l tou, pou nou jwenn Stéphanie, nou mèt mouri. Nou mèt mouri, Stéphanie, li pa ka mouri. Nou menm, nou mèt mouri. Dya, m ap vin jwenn ou. M ap bat pou m jwenn ou, bat pou m avè w pou nou jwenn yon kote la. M pi ba mennaj mwen an la. Kouri vin kontre m piti pou w ban m bagay la pi byen. Pase m pa konprann. Dya, m ap vin jwenn ou. Ebyen oke, m ap tann ou. Sa byen. Mwen si manman m konnen bagay sa y ap touye m wi, y ap touye m. Non, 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 ou p ap gen anyen, ou avè m. Ah, kote w ansanm avè m nan la, ou p ap gen anyen. E, se isit li ye soti, nou pa ka kouri fè sa non, vini. Ann al fè n ap soti. Èske yo jwenn ti pitit la cheri? Li di m konsa, yon ti pitit li jwenn, ti pitit la wè yon lòt, y ap bagay. M gentan wè se Estefani. Wè, kòm li di m l ap vin la, m ap tann li, lè li vini l ap di m kisa k pase, pase m pa konprann. Jan m ye la, pitit, jan m gentan santi m ye la, jan m gentan santi m ye la. Anben di nou. Wè, ban m di w. Sa k pase? M jwenn ti pitit la anba raje a. Pandan m jwenn ti pitit sa anba raje a, kounye a w konnen m te anba raje a, m ap chèche. Pandan kounye a m wè timoun nan kouri, hi, hi. Kounye a mwen, ou konnen mwen, m annafè. M gentan gon moun pèdi. Kounye a m sere dèyè yon bwa, pandan m sere dèyè bwa, kounye a m kenbe ti pitit la, m ap mande sa l gen. On lòt ti gade pandan m apèn kenbe ti pitit la, m wè yon bandi ap soti kouri. Ak yon sèl zam nan men. Kounye a mwen m kenbe ti bit la. Kenbe m kenbe ti bit la. Kounye a l ap pale m, li di wè sou seri moun ki kenbe yon ti pitit ak yon ti mayo woz, y ap bat li, yo met sachè nan tèt li. Kounye a li di se kouri, kouri. Dèske yo wè yo wè wè a, yo ta pral tire ti bit a moun yo. Anben pa lòt ke Estefani non. Anben se sa m di w la. Anben se sa m di w la. Kèt mesye! Mesye! Pral sove mesye! Pral sove mesye! Pral sove gade yon malpwòpte. Mesye, fò nou fè demach la pou nou jwenn Estefani wi. Wè, ban m di w, wè, men m jire, men m jire, mwen mèt mouri pou Estefani. Mwen fò m jwenn Estefani. Mwen menm m pa gen pwoblèm. M pa pè ni bèl, ni manchèt. M pa gen pwoblèm. M ap achte, m ap achte nenpòt 10 zam baz. Wè zam sa yo m ap achte a, m ap pete fyèl yo. Nou poko ka lagel, paske se pou mwen, se pou kote yo wè Estefania. Mwen menm Lili. Mwen se pou banm kote yo wè Estefania. Mwen menm Lili. Wè mwen wè kote wè m ye la, wè kote wè m ye la, wè pou Estefania la, m prè pou m mouri. Mwen menm m ap rache bèk yo, m ap ba yo zam baz. Mwen menm devan pitit mwen m pa nan kaka. Malpwòpte mete gade yon kaka mesye nou fout cho. Nou cho, nou cho, nou cho, nou cho. Gade yon kaka, gade yon kaka. Nou malpwòpte mesye. Kanpe la. An, yo, si w pa pale byen la, si w pa pale vit la frè, ou t ap mal fè men. Yo, ban m di nou, e kòman bagay la pase la? Kòman bagay la pase? Nou cho patnè, nou cho menn. Nan kòman, nan kòman? Nou cho menn. Yo, sa vle di la men nou pa fè tèt piti a? Hein? Bon kòman m ap fè mwen m kouri nan mouda l pase limyè menn. Ou pa wè kote l fè, ou pa wè kote l fè. M pa wè kote l fè menn. Wè. Yo, yo, kite m di w, kite m esplike w. Kounya la nou gen pou nou gen plis zam, nou gen pou nou gen sòlda dèyè nou. Chans la se pa pawòl ti pitit la al bay chèf lapolis la vin fè yo pran nou anndan. Mwen menm m ap jwenn li. Whatever kote l ye a, li mèt nan tou raje a mwen menm m ap jwenn li. M pa ka pa jwenn pitit mwen an mwen menm. Fò nou mete l rete. Jan, wè menm, wè menm gentan nan san, nan san nèt, paske menm deja nan san, m pa ka retire kò m ankò. M pa retire, m pa ka retire kò m ankò. M pa k, m ap montre nou kote l ye men m pa ka mennen nou paske nou. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, m ap ba w kòb, men montre m kote pitit la ye sèlman. Wè la, m pral gen yon kote m pral mete w, m pral mete w yon kote, m ap ba w manje, m ap ba w dlo pou benyen, m ap mete w la. Sèlman, anvan m al mennen w kote a la, se pou al moutre m kote w wè Stephanie, kote w wè y ap. Wè jou m prale a, jan w wè m figi m ye a, se pa konsa l ap ye, jis m pral met kontwòl. Se yon lòt karaktè nou pral genyen nan. Ou pa bezwen, ou pa bezwen pè. Ou mèt rilaks avè nou la. Ou pa bezwen pè. Ou pa bezwen. Jounen pa pase yo rele m li mouri. Oh Bondye papa m santi m prèt pou m kouri. Kòman sa pa fè w mal lè w tande s on ti jèn ki mouri. Ou menm k ap goumen pou rèv ou ka pa jwi l ou mouri. Tifi a soufri l soufri li pase anpil mizè. Menm yon jou l pa souri souri li pa wè yon jou siksè lanmò. Pou kilè w pase men pa gen pitye. Lè w fin pase èske w konn konbyen moun ki te atriste Bondye. Kiyès ki pa di l renmen m pou talan m ankò? Se sèl ayisyen ki pa t kache talan m al lanmò. Tout kote m pase m ap toujou proud to be Haitian. Men anpil kote m rive m santi m wont to be.